maten, manman m, ok, samdi maten, bò 8 è, manman m sòti pou l al achte pèpè. Men mache Salomon. Kounya la, donk, nou ap tann li, nou wè l fè 2 jè, l pa janm antre, bagay sa yo. Kounya nan lasware, n ap eseye rele, nou pa janm jwenn li. Li dòmi deyò, bon, nou pa konn kote l ye. Nan demen maten, nou wè nimewo a rele nou, nimewo telefòn ki te nan men l lan, nimewo pa l. Kounya la, men moun nan pa pale, li just bipe m. Kounya la menm, mwen kouri al met minit, epitou mwen back moun nan apèl lan. Kounya la menm, moun nan di m, men telefòn sa e manman w? M di wi. Kounya li di m konsa, li di m, li dekri m tout kòman manman m te sòti. Mwen di l wi, se konsa manman m te ye. Kounya li di m, aktyèlman la, èske m konn Kafou Fèy nan gè avèk Gran Ravin? Mwen di l wi, pase m fè nouvèl, mwen tande sa. Kounya li di m konsa, ebyen, nou te wè manman w t ap monte vrèman vre a yon sak bagay pèpè sou tèt li. Kounya la, li di m kote l ta prale, kounya m di, a, grann mwen ret anlè a, matant mwen ret anlè a, sanble l ta pral gad kote l wè yo. Kounya li di m konsa, men nou t ap poze l kesyon, li sèlman di kote l sòti, Fontamara 27 anba Mapou. Kounya li di m konsa, li te wè l yon jan twomatize, li voye l ale. Kounya la, li di m, men li konfime m ke li se yon polisye. Kounya la menm, m di l eben oke, m di si w se yon polisye, anben si tout fwa, li di m konsa, manman m te met tèt an Maglwa Anbwaz desann. Kounya m di si tout fwa m ale m jwenn li, aprè sa m ap pase rekipere telefòn nan. Kounya, nou pran lari dimanch maten, n fè jounen ap mache, epitou m ap eseye rele moun nan ankò, m pa janm jwenn li. M al nan yon komisarya, yo di m ke se pa t yon polisye vrèman. Epitou m mande, m te mache a foto l, m ap mande moun èske yo wè l, yo di m yo pa t wè moun konsa. Men demen si Dye vle ap fè 8 jou depi m pa janm wè manmi m. Èske moun nan pa t ba w non l lè l te rele a? Li pa t ban m non l. Kòman manman w rele? Manman m rele Monique Fidèle, li te mare tèt li, li te avèk yon jip gri sou li, yon tchaniz wouj avèk yon kòsaj a tras wouj, epi toutan yon valiz kwoche an nwa, e ladann li te pot telefòn li. Ou pa kontinye rele sou telefòn nan? Mwen kontinye rele jiskaprezan, m pa janm jwenn pèsòn. Telefòn nan sone oubyen li pa sone? Li pa sone. Ou pa ale dcpj? M pa t ale dcpj, m t al nan mòg, lopital, m al nan komisarya yo. Epi tou m gen konbyen jou m t ap mache la m pa t janm pase, se jodi a m resi antre. Èske manman w pa konn abitye sòti l pa antre? Non, manman m pa konn fè sa. Ou di manman w gen moun ki te abite Kafoufèy, èske w pa rele moun yo pou konnen si yo pa. Moun yo, wi, non. Dimanch lan m pase lakay yo, men se mwen k al ba yo nouvèl la. But yo gentan kite kote yo te ye deja. Alò, kisa w ap mande kounye a la? Bon, m ap mande si yon moun ta, fason m dekri l la, si yon moun ta wè yon moun konsa nan lari, m pa konnen si l varye ou pa. Just yo t ap kontakte m, yo t ap kontakte nou, oswa pase nan yon radyo di sa pou nou. Epi nou t ap pase jwenn li, paske chak jou k pase, m ap remake ke m pa wè manmi m nan kay la, sa vrèman tris. E jiskaprezan m pa byen. Ou pa fè kontak a lòt fanmi pou ta. M fè kontak, m fè kontak, li pa la. M ale. Papa m? Papa m la, men papa m separe a manman m lontan sa. Ou di l pa konn si l varye ou pa, èske manman w gen abitid fè. Non, pa pase jan moun nan di m nan telefòn nan, li di m li te wè l yon jan twomatize, l pèdi bon sans li. Te voye l ale. Fon ti dekri nou kòman l te abiye, kòman l te sòti, petèt si yon moun te kapab wè l. Ok, li te mare tèt li, li te yon chemiz a ba wouj sou li, epi li te avèk yon jip gri, yon tchaniz wouj, a yon valiz kwochè nwa, koulè nwa. Konbyen pitit manman w gen? Manmi m gen 3. Wi, mwen menm ki premye. Èske ou kapab kite yon nimewo, e petèt si yon moun ta wè manman w, yo ta rele w? Ok. Nimewo, m ap kite nimewo pa m, 34 53 83 61, epi m ap kite yon lòt nimewo ki se 48 22 73 39. Avan tou, lè moun nan te rele w la, li pa t rele w vin chèche manman w oubyen? Non, li pa t rele m vin chèche manman m. Li te jis bipe m, bon, li te, m te konsa di sa li te di m yo wi. Kòman manman w rele? Manmi m rele Monique Fidèle. E ou menm kijan w rele? Sophia Joseph. Kòm w ap rele l ou pa jwenn li, èske w ta panse se paske yo te. Bon, paske sa tris, paske se manman m li ye, sa pral, demen si pral fè 8 jou depi m pa wè l. Men m pa konfime kòmsi m pa jwenn, yo di m te gen moun ki te mouri Kafou Fèy jou a. Nan, lè m ale nan dimanch maten, yo di m pa gen aksidan ki te fèt pou sa, m al lopital, yo di m pa gen mò k antre samdi an, bagay. Men m gon espwa toujou paske m poko konfime anyen, men m ap tann toujou. Èske w pa panse paske l te twomatize a, sa ka rive kesyon yo poze l yo, l pa reponn yo, yo ta bon fè avè l? Bon, dout la la, paske moun nan si l te serye, m panse ke m t ap toujou jwenn li lè m rele l. Li t ap pran kontak avè m sou lòt nimewo kanmenm. Men piske moun nan annik di m.